fan nou yo. Bonswa, bonswa tout fan nou yo, tout fanatik Facebook, YouTube yo. Jodi a, m vini avèk yon gran sijè. Yon gran sijè pou m kapab esplike nou kèk bagay. Jodi a, m pral pale nou de manyòk. Manyòk, nan bon kreyòl ayisyen nou di manyòk. An espanyòl nou di yuca. Ebyen, m pa konnen konbyen moun ki leve andeyò ki konnen manje sa. Manje sa, sa rele manyòk. An bon fransè, manyòk. An kreyòl ou di manyòk. Espanyòl ou di yuca. Ebyen, manje sa w ap gade la, sa se manyòk dous. Yuca dulce. E se yuca dulce. Manyòk dous, se yon bon manje, yo fè ji natirèl avèk li. Ou fè ji avè l de fason. E ou manje l lè l bouyi. Ou manje l ak sèl, ou manje l nan lèt bouyi, ou manje l plizyè fason, diferant fason. Mwen gen fanatik espanyòl, m ap tradui enpe pou fanatik mwen yo. Este producto se llama yuca. En español, yuca. Ese producto bueno para comer mucha diferente. Se hace el jugo natural para tomar. Y se come así cuando lo cuece y puedes comer también. Este comida muy bueno. Entonces tiene otra forma, otra producto como yuca, no es dulce, no es dulce. En mi país tiene dos diferentes yuca. En mi país tiene dos diferentes yuca. Entonces, el otra yuca puede hacer muchas cosas diferentes que este yuca. ¿Ok? Gracias para escucharme. Kounye a, m pral pale avèk Ayisyen, Ayisyèn mwen yo, zanmi m yo, fanatik mwen yo. Ebyen, moun ki pa konnen manyòk yo, gen de diferan manyòk lan peyi nou. Lan peyi nou gen de diferan manyòk ki se manyòk dous e manyòk amè. Lè n ap pale de manyòk dous e manyòk amè, manyòk dous la li fè mwens bagay ke manyòk amè a. Manyòk amè a fè plis bagay. E se lan manyòk amè a ou jwenn plis pou e fason ou kapab konsome manyòk amè a. E manyòk amè a pi bon toujou ke manyòk dous la. Poukisa? Gen moun ki pral di m e pa vre. Ou pral di m ou bwè ji manyòk amè, e manyòk dous la, e pi byen. Ou pral di m ji manyòk dous bon pou plizyè de choz. Men sepandan, manyòk amè a pi bon. Poukisa? Li gen plizyè fason ou itilize manyòk amè a. Mwen pral ba w kèk ladan yo, men m p ap twò dire. Men m ap, nan lòt videyo, m ap ba w lòt diferans yo. Premye fason ou manje manyòk amè, se lè ou fin rekòlte li. Lè w fin ranmase l, ou rekòlte li, ou gen pou w grate l. Ou grate l, ou retire premye po sa a. Premye po manyòk amè a. Lè w fin grate li, ou gen pou w graje l. Lè w fin graje l, ou gen pou w tòde l nan yon twal ki près. Lè sa, lè w tòde l nan yon twal ki près, li pa pèdi anyen. Tout enèji yo rete lan twal près la. Lan peyi manman mwen, yo abitye e tòde manyòk la lè l fin graje avèk twal dins. Lè w tòde l avèk twal dins, li rann tout pwodui yo rete anndan ma. Ou jwenn amidon an tou rete anndan ma, ou jwenn poud la, ou pral fè plizyè bagay avèk li. Dlo sa ou pwije a, li deja ladann lè w kite l tranpe ou pral jwenn yon bagay ki rele amidon. Li pa anpil, paske pifò amidon an rete lan lè w fin tòde l la, li ret ladann, pifò amidon, men w ap jwenn yon ti kal. W ap kite l tranpe apre yon 30 minit, 45 minit, ou jete premye dlo, ou jete dlo a, w ap jwenn yon farin k anba gode a, sa l ye a, ki pwodui yon fen ki rele amidon. Men, m pral ba w pi bon amidon an kote w jwenn li aprè. Lè w fin pran farin manyòk sa, ou pral mete l nan yon pilon, w ap pile l byen pile, Lè w fin byen pile l, ou mete ti sèl, yon kiyè, 2 kiyè sèl, sa pral depann de kantite manyòk ou te tòde a. Epi, ou pran li, ou mete l, ou fin byen pile l, ou pran l, ou mete l nan yon bichèt. Gen anpil moun ki leve lavil pa prèske konn sa k rele bichèt. Gen moun ki di bichèt, gen moun ki di laye. Ebyen, lè w fin mete l nan laye oubyen bichèt la, ou pral ouvri li, w ap tyaka l. W ap tyaka l, sa vle di ou retire gwo tèt farin manyòk la, epi pou jwenn fen an. Se fen sa a, ou pral fè yon bagay ki rele w kasav, oubyen doukounou avèk li. Gen yon lòt manje ankò yo fè avè l, yo rele l chan, kòman l rele ankò, kouchkouch. Ou fè sa k rele w kouchkouch. Kouchkouch la li bon pou manje avèk dlo sikre, kafe, lèt, kèlkeswa fason an. Men li tankou yon pakèt ti grenn. Li rele w kouchkouch. M te renmen kouchkouch la anpil ke kasav la. Gen kasav dous, gen kasav a sèl, gen doukounou. Doukounou an diferan avèk kasav la. Paske kasav la se yon bagay ki fen li ye, li tankou yon asyèt. Tankou asyèt li ye, li tou fen. Men doukounou an li menm, li près. Se yon kantite de farin nou mete anndan chodyè a, li ranpli wo, epi ou kite l a yon bon kantite de tan a yon dife ki trè ba pou l pa boule. Epi w ap tanzantan w ap vire l, w ap vire l bò, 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 jiskaske li kuit. Pou anndan l kuit, pou farin nan kuit. Doukounou sa a ou manje, li vin, li près. Men souvan fwa yo fè li pou yo kapab manje l avèk sòs pwa. Fò leve andeyò pou konn bagay sa yo. Èske ou konprann? Aprè sa ankò, sa se premye fason ou manje manyòk amè. Ou manje manyòk amè an kouchkouch, an kasav e an doukounou. Gon lòt fason ankò nou manje, e sa ou wè k rete lè w fin tchaka l nan bichèt la, li rele ou tèt manyòk la, ou kapab pran li ou mete l chèch. Lè l fin chèch ou pase l yon solèy, kounye a ou kapab pran l ou pase l nan pilon ankò, epi ou tchaka l ankò ou etire sa k pa bon an pou pran sa k bon an. Ou fè yon bagay ankò k rele w kafondi manyòk. Kafondi manyòk la, sa bon anpil ankò. Sa li menm lè ou prepare l plizyè fason. Ou prepare l tou blanch, tankou lè w ap brase, e lè w ap kwit yon, lè w ap kwit yon, lè w ap fè yon labouyi, yon manje, tankou lè w ap brase, ou pral fè bòy, w ap brase ba e farin nan lan chodyè, lan kivèt la m pa konnen, pou w fè bòy. Enben konsa ou prepare dlo cho ou, epi ou fè kafondi manyòk. Kafondi manyòk la se yon manje ki bon anpil. Li bon avèk pwa chèch, li bon tou blanch, li bon tout fason ou fè l, kafondi a. Ok, rete la. Nou p ap fè videyo a twò long, men n ap tounen toujou. M ap ba w yon lòt pwen ki bon toujou, nan manyòk amè a. Manyòk amè sa a, kisa w pral fè avè l ankò? Souvan fwa moun yo pran li, m gen pwòp matant mwen ki toujou pran li, li menm, l achte manyòk la, li fin peye graje manyòk la, oubyen mari l fè sa pou li, li graje manyòk la, lè l fin retire premye po sa, li graje manyòk la toujou, lè l fin graje manyòk sa, li pran manyòk sa, li boure l anndan yon sak. Li boure l anndan yon sak ki près. E lè l fin mete l anndan sak la, yo fè yon sistèm de près. Yo mete chak, yo mete l anndan sak la, byen ranje anndan sak la, byen plen. Epi yo fè yon près, yo mete l, yo mete yon près, yo mete de bwa, bwa yo gen yon fason yo mete yo, yo mete planch, epi yo mete fil de fè anndan de bwa yo, epi pou yo prese l. Epi dlo, premye dlo a tonbe, dlo k sot lan sak la, lan farin sa, li tonbe. Lè l tonbe, li tonbe avèk yon dlo yo rele, premye dlo a, li gen yon amidon ladan l. Amidon sa li tonbe ak tout dlo a. Yo ranmase dlo sa, yo jete li, yo ranmase l lan yon gwo kivèt aliminyòm. Epi yo jete dlo sa, e apre inèdtan, dezèdtan, bon yo konn pran menm yon jou avèk li, yo kite l byen tranpe, yo jete dlo a, yo pran amidon sa yo lage l sou yon tapi blan, epi yo mete l sèch. Se avè l yo fè yon ti bonbon yo rele bonbon amidon an. Se avè l yo prepare l, y al fè l, yo fè l dous. M pa konn kòman yo fè l. Yo fè sa k rele amidon an, sa bon pou moun ki fè kolorin Ayiti. Moun ki fè kolorin, ou pran amidon sa, ou pran ti gren, ti bonbon amidon sa, ou manje, li ap ede ou. Enben, yo menm ankò, yo pran amidon sa, li vann chè, paske yo peze li, yo mete l nan près la, pou yo jwenn amidon an an premyeman. Dezyèmman, se rès farin, farin kann nan sak la, yo pral pran li, pou yo pral brase l nan yon gwo chodyè pou bay kochon manje. E yo vann li nan mache pou bay kochon manje. Kochon yo avèk sèl. Yo angrese kochon. Ou konprann? Sa vle di se gen kote, gen peyi kochon yo menm yo manje, yo mete manje prepare pou yo, e menm jan nou menm, nan peyi pa nou Ayiti, sitou Okay, yo prepare manje kochon avèk manyòk. Ou konnen manyòk sa a tou ki rele manyòk amè a, li frajil anpil. Men, lè w vin prepare li, li pa frajil ankò. Men, nan moman ke w wè li anba tè a, ou fèk rekòlte l, li frajil. Paske li amè. Kochon konn mouri ladan l. Menm timoun konn mouri ladan l. Timoun nan gen dwa pran l l al tonbe manje. Talè lè w tande vant li men wotè epi l tonbe l mouri. Paske li frajil. Men se on bon manje l ye. Yo menm konn prepare manje timoun ladan l. Anpil manje timoun ou wè konn ap vann Ayiti ki di w yo prepare l avèk manyòk. Li pa prepare ak manyòk dous. Se avèk manyòk amè l prepare. Oke? Se la pou m esplike w ke manyòk amè a gon pakèt travay li fè, manyòk dous la pa fè. Èske n konprann? Manyòk amè a fè anpil travay, manyòk dous pa fè. Manyòk dous li menm, m ap gentan pale w kisa manyòk dous fè. Se la n ap kanpe videyo a, n ap rankontre nan yon lòt videyo ankò. Bye!